m di madanm, madanm ou konnen m la, gade lè l ye, se kounye a, se mwen k pou desann, pou m vin salye l, sa sa vle di? Valè lajan m depanse, valè mizè m pase pou m fè edikasyon w. Manmi, jan w ap pale a la, ban m poze w kesyon, talè cheri, m p ap derespekte manman w. M di w sa. Menm jan m sipoze respekte w lan, m dwe manman w respè. Men manmi, èske lè m vin kote w, m vin pale avè w, ou ban m yon jan pou m pale avè w, manmi? Manmi, lè m ap pale avè w, se tchipe w tchipe, se twaze w twaze m, se kout je w koupe m. Epi w ap pale anba bouch. Kijan pou m fè pou m koupe w kout je, pou m twaze w? Nan kisa m ye avè w pou m twaze w, pou m koupe w kout je? Cheri, ou wè mwen vini la, m vini kay doktè, m pa vin deranje pèsonn. Lesansyèl, mwen vin kay doktè, oke, m pase mizè avèk pitit mwen, m dwe gen respè. Se sa k fè w wè gen de pafwa, gade avanyè m ap pase la, w ap chante vle pa vle fò l ale. Epi w ap gade m nan je. Lè w ap voye pwen sa yo pa fè m plezi. Ok, ok. Se pa. Ou wè, non, Malik, ban m pale a manman w. Fò m ka di manman w sa k fè m mal. M ale. Manmi, lè w fè sa, li deranje m. Konnen se madanm pitit ou m ye. E m dwe mari m respè, m dwe w respè antanke manman mari m. Se sa k fè m p ap janm pèdi je kwaze an zye m. Menm lè w ap voye pwen, menm lè w ap fè sa w ap fè, ou gen de pafwa w aji tankou manbo k anba peristil k ap fè chay. Malik, Malik, madanm ou prepare manje. Abitid, li konn retire manje. Li di sa pou manmi. Li retire manje. M tande l di konsa w zanmi kamarad pran sa pou leson. Menm mete l atè a, si w vle l w a pran l. Pou m ta vin manje manje sa a? Ah mezanmi. Manmi, ou konn, cheri, ban m di w yon bagay. Ou konnen bagay sa a, fò nou eseye mete yon ti dlo nan diven nou paske jan bagay la kòmanse la li pa bon pou mwen. Di konsa, manman w pi gran pase m m pa sipoze ap demanti l. Men pou manmi kanpe la nan figi m. Pou l ap fè gwosè koze sa sou manman li. Ok, ann fè sa trè senp. Se madanm ou ye, m gen pou m chita pou m pale avè w manmi, m gen pou m pale avè w tou. Paske mwen, ou konnen bagay sa k ap fèt la, li pa fè m byen. M vle alèz, m vle pou manman m alèz ak madanm mwen, madanm mwen alèz ak manman m. Paske m pa la pou m di w m nan mitan pou madanm mwen ap di m men kisa w di, men kisa w fè, epi ou menm tou pou w ap di men kisa madanm mwen fè, men kisa li di. Sa vle di mwen menm se mwen n ap detwi. Èske m te janm rele w pou m di w se paske li di sa m di an la, li di sa ki fè w wè m di w sa? Ou pa t ap janm konnen. Granm maten sa a. Manman w pa konnen si m te tande konvèsasyon sa a. Manman w kanpe anlè a nan tèt mach lan, epi mwen menm m pral sòti, m pral travay. M kanpe devan mach lan, epi m tande manman w k ap di yon moun, O, men gwòsè l, sou konn manman vach nan kay lan. Hein? Cheri, ban m di w yon bagay. Ann eseye. Ou kwè se avan m te pale? Manmi, ou di lè fanm nan ap mache, sou konn yon manman vach. Avan m te pale? M ap gade fanm nan nan kay lan, franchman, pou kòb mwen depanse nan Malik, m pa wè poukisa se sa Malik remèt mwen. Sa k sa, manmi? Kisa k sa, manmi? Ou gon pwoblèm avè m? Alò m poko vini ou gentan gen pwoblèm avè m depi kounye a. Pi devan menm, sa k ap pase? Cheri, ban m di w yon bagay. Ou wè, si w renmen mari w, mwen menm mwen renmen w. Mwen di w sa deja. Mwen renmen w. Si w renmen m, gen kèk bagay w ap oblije. M konprann, sa vle di pa gen anyen ki pa fè w mal si vrèman vre manman m di yo, yo ap fè w mal. Men si w renmen m, w ap eseye pale avè m lè gen yon bagay ki pale, pale avè mwen, fè m konnen, epi mwen m ka pale a manman m. Manman m, m konnen w renmen pitit ou. Si w renmen m vrèman vre, e m pa p di si w renmen m vrèman vre non, m konnen w renmen m. Men sa w ap fè pou mwen, gen kèk bagay tankou m tande k ap repete, si w konn di yo vre oubyen konn ap voye chante, eseye ralanti sou sa, si madanm mwen ta fè yon bagay, l ap pi bon pou pale avè l. Ok, m pa gen pwoblèm. L ap pi bon pale avè l. Malik, vwala, ban m di w yon bagay. Wè ou fèk fè yon fot la cheri. So manman w di mwen di, ou pa di manman w si m di vre, men w di manman w si li di vre. Sa vle di ke mwen menm sa m ap di a se manti men manman w sa l ap di yo se verite. Non, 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 non. Mwen di, si manman m di l, epi ou menm tou, si ou di l tou. Ou wè li tèlman bezwen mete yon dezinyan, li tèlman bezwen mete yon dezinyan, gade kote l ale. O si w di, si w di. Men ou wè kòman l pale. Manmi, lè. Ok? M pa vin pou kraze pèsonn, m pa vin pou kraze fwaye pèsonn. Manmi, relasyon mwen avè w pa t konsa. Lontan lè w te Ayiti, kote si w bezwen yon bagay ou pa t rele Malik ou mande, se mwen ou te konn rele manmi. Wi, ou te konn ban m bon akèy, men pandan ke m vini an, se pa menm bagay. Paske bèlfi se konsa ou ye menm. Lè manman an pa la, lè manman an pa, ey, tann mwen, paske m fè pitit mwen, m redi avèk pitit mwen, si ou ka jwenn sa, gade gwosè kay li mete w. Cheri, wè m pa t janm pale avè w, jodi a deklare m pou m pale. Si m jwenn mwayen, ey, kite m pale cheri. Si m jwenn mwayen, m fè pitit mwen, mwen pase mizè avèk pitit mwen, wa rive jwenn li, m dwe gen respè. Gade gwosè kay li ba ou. Ou te konn ban m respè. Tann mwen wi, ou te konn ban m respè. Ou te konn ban m respè. Mwen menm a mari m, nou travay, nou achte kay nou. Mari w pa ban m kay. Men poukisa? M pa gen rezon pou tout bagay sa yo. Mwen fèk pale avè l. Malik, atann. Manmi, depi kilè se Malik ki konn mennen w ka doktè? Kiyès ki konn abitye mennen w ka doktè? Cheri. Ou pa mande manman w sa k fè jodi a li deside se ou k pou mennen l ka doktè? Ou wè w gon pwoblèm avè m? Alò nou gon mòd lè w wè bèlmè nou pa la n ap bay, n ap chui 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 epi kou bèlmè nou bò kote nou epi kounye a n ap choute sou li. Mwen menm mwen pa vle l.